Combien de ménages que tu as? Mwen vle yon gason ayisyen nan vi mwen, m pa gen. Ok. M tout selibatè jiska kounya. Ok. Men èske Mwen vle yon gason ayisyen ki gen lajan. Lè di l? Èske w anvi fè madivinèz? Kisa rele madivinèz? M pa konnen. Yon bagay ki bon anpil. Kòman w fè pa konnen? Bon, w pale kreyòl ou pa konnen? Di sa, esplike m. Madivinèz la, c'est quand tu vis comme une grande dame qui a beaucoup d'argent. Tu montes l'avion, descends l'avion, tu as des sécurités. Lesbienne. Lesbienne, gyèt manman! M janm m pa fè sa, menm pa m m pa ladan. Manti. Ayiti fanm poko bòdwè? Oh! Poukisa fanm poko dwè mwen menm? Non, pa fè sa. Samuela, Bondye di ke tu quitteras ton père, gade, Bondye di konsa, tu quitteras ton père et ta mère pour t'attacher à un homme. Li pa di tu quitteras ton père et ta mère pour t'attacher à une femme. Manti. Jamais de la vie Bondye di sa. Donk pa fè envès de la Bib. Oh, masisi. Ouh Jezi. Men Samuela ap banm pawòl. Yo dim Samuela renmen ti krèk li anpil. Samuela ki gwosè koko w? Kwa sa? Ki longè tou w? Oh, li tout fème koko mwen. Sa di m la? Li tout fème. Tou fème? Li fème koko mwen. Sa k fè l fème a? Zozo pa antre ladan l? Non, zozo pa antre ladan l. Timoun mwen ye, m pa fè bagay granmoun. Oh wow. Yeah. Sa w di m la? M sezi. Se bon zen? Bon bagay ou di m la, Samuela? Wi, li vre. Mwen sezi! Gad jan m sezi! Mwen sezi! Ou sezi? Bèl bagay. Bèl bagay lè ou sezi. Tete m tap fè bouske souse mwen. Mwen gen yon bèl tete. Ou pa fè sa. Ouh. M tap fè bouske fann koko anba zozo. Mèsi. M pa fè bouske gen fanm. Wap gentan konn jòj. M tap fè bouske fann koko anba zozo. Manti. Ou menm mwen gen yon masisi nan peyi Afrik li gen gwo zozo ou pa vle? Lè li lage fofo, li mèt zozo nan koko ou, ou plis jamè deveni masisi. Se kriye ou ka kriye, ou plere konsa, wè! Tèlman li gen gwo zozo. Yeah, zozo, wouch, zozo di ga two gwo. Sa w di m la? Wi. Lè ou lage zozo nan anis ou, ou kriye, tèlman ou kriye menm, ou plis jamè deveni masisi, ou deveni ti gason. Sa w di m la? Anmwey. Samuela. Cheri. Oh non, ban m voye demand bay Samuela. Let's. Ou vle jwe avè m? Bien sûr. Mwen menm m ka kraze menm. Se sèlman w gen bòs? Kan, ay, tout bòs, tout bòs pou Samuela. Ou pa konnen ke Samuela se zanfan tout Ayisyen? Ou pa konnen? Samuela lave koko. Kounye a la Ayisyen yo ta chita la vin voye kado ba w pou w pa voye ban mwen. Samuela! Oh, manti, m pa gen, koko mwen toujou fèmen. Mes amours, tout premye kado multiplié par deux. Tapotaj, partaj, tapotaj, partaj. Mes amours, nou gen Medlin. Mes amours, silvouplè, nou gen Medlin, li sòti ak pinisyon mwen. Wi! Kounye a w panse Ayisyen yo pral voye kado ba w epi tou yo p ap voye ban mwen? Hein? Non, li voye pou nou de. Oh, ok. Guys, ann tapote voye ti flè. Sosa chéri! Sosa chéri, wi! Ann ale, guys, ann ale, guys, ann tapote voye ti flè. Montre ke mwen renmen. Sosa montre ke mwen renmen sa, mon chéri. Montre m. Samuela. Silvouplè, nou gen masisi a. Wi, chéri. Samuela, èske krèk ou long? Oh, li tout fèmen, chéri. M pa pale w d'anndan kou koko, m pa pale w de pwofondè langyèt ou, m pale w de nen krèk ou. Ti klitoris deyò a de zèl yo. Li tout fèmen. M pa konnen anyen sou bagay sa. Mwen timoun. Men si zèl yo fèmen, Samuel, ou p ap ka pipi. Si zèl yo fèmen, ou p ap ka pipi. Ou gen pa tande sa m di la. Oh, m pa fè m pale, m pa konnen bagay sa. Mwen, m tout fèmen, m pa konnen bagay sa. Wi, Samuel, Samuel, Li fè m vomi menm. Pa fè m pale de bagay sa. Oh, se bagay. Samuel, li, tande m. Escúcheme, por favor. Écoutez-moi. M pa pale w de longè koko w. M pale w de bouch koko w. Kòman zèl yo ye, èske zèl yo dòmi deyò? M pa wè, mwen al kate janm mwen pou gade nan miwa. Oh, sa se, m pa fè sa. Samuel, ou pa wè de ti zèl yo, de ti bagay yo, ti tèt bagay ki tankou ti zozo k sou tèt koko la? M pa konnen, mwen genyen men m pa ka gade nan miwa. Oh, kòman sa m gade nan miwa? Mwen kate de janm mwen. Koko w pa ka gade l nan miwa? Non, m pa gade koko mwen nan miwa. Lè w pa gade l la, kiyès ki pral gade l pou ou? Mwen menm? Ou menm, masisi a. Manti. Mes amours, nou genyen masisi a pou mwen, silvouplè. Nou fè m genyen masisi a, silvouplè. Guys, ann tapote, guys. Fè foto. Kounye a, zèl koko dòmi deyò? Kisa? Ki manje ou manje? Èske ou konnen fè l manje menm? Diri kola pwa, legim. Diri kole li bon. Ann ale guys, ann ale. Medel, ou pa bay yon ayisyen pou mwen? Mwen vle yon ayisyen cheri. Bay yon ayisyen pou mwen. Ou bezwen ayisyen pou ou? Wi, ki gen anpil lajan. Men ou tifi. Ayisyen yo renmen moun ki gen koutou. Non, nou fè petit à petit. Non, Ayisyen pa renmen sa. Non, non, chèche m, chèche m pou mwen. Ok, si m ap chèche l pou ou, fò w make sure gon bèl tou nan mouda w. Non, m pa fè sa, non, non, non. Ah ben ok, pa gen. Non, non, m pa fè sa. Mwen bezwen yon moun serye, yon moun serye pa bezwen, pa bezwen koko mwen. Gade yon chawony. Lè li serye, li pa bezwen koko mwen. Strès peyi a gentan fè ti mesye yo pa gen bann. Lè w sere a, yo pral pede fòse antre, yo pral voye sank yo pa menm ba w de gouyad. E sa k fè fò w gen tou nan mouda w pou yo annik boure kòk yo, yo konyen w. Strès peyi yon peyi pa janm bagay. M pa fè sa menm, sa se bagay granmoun, moun ki marye, se moun sa ki fè sa. Mwen menm m pa marye, m fè sa. Oh, m pa vle Bondye apòte lapwa sou mwen. Men fè Bondye ba w lajan, se Bondye ki di w pa marye, pa fè bagay san w poko marye. Bondye se li menm ki bay lajan, hein. Donk si ou fè l, ou fè l konsa, Bondye koupe ou, ou pa gen bòs menm ki ka bay lajan pou ou. Donk manje epi fèmen bouch ou. Mes amours snipe pou mwen mwen genyen masisi a. Pa ede madivin nan genyenm non timoun. Nice guys. Mes amours fèm gen masisi a silvouplè pa fè masisi a pase devanm. Sa mwen la. Kot bòs te genyen an? Ou menm èske ou gen bòs kounya? M gon bòs la, e pa snipe. Manti. Mes amours snipe pou mwen. Gade mes amours mwen gen masisi a. Masisi. Mwen gen. Thank you chérie. Thank you bébé. Merci anpil. Mwen gen fwa 5 avè w. Indépendant, mwen gen fwa 5 avè w. Thank you chérie. Merci beaucoup pou tout l'amour sa. Nou ka bay, nou ka bay, lè nou fè 2000 pwen, nou bay masisi a yon pinisyon, li veni an chokoto. An kaleson li sòti, nou wè zozo li. Pamela, ou konnen m gon bèl zozo, e pa vre? Oh, Jezi, m pa konnen anyen. M gon bèl zozo, tou kale. E vre? Tande mwen wè. M ap voye l ba w sou WhatsApp. Bon, pa voye, m pa bezwen zozo masisi. Merci beaucoup chérie, thank you so mes amours. Tout moun, tout premye kado miltipliye pa 2. Tout premye kado miltipliye pa 2. Tout premye kado miltipliye pa 2 mes amours. Fè nou pase devan masisi a bébé. Fè nou pase devan masisi bébé. Ann ale. Tout premye kado miltipliye pa 2. Manioc, comment tu vas mon amour? Manioc, toi tu fais rien moi. Eh, c'est pas lui. Mes amours, tout premye kado miltipliye pa 2. Thank you chérie, thank you baby yeah. Mes amours, nou fè 3-0 a chéri doudou mwen pou mwen silvouplè. Nou fè 3-0 a Menden. 3-0 nou fè l. 3-0, sa e dezyèm match, wi, ou te tou vin la yonn. Oh, mwen, gade byen. Se mwen menm ki ka genyen dezyèm pati a, paske mwen menm, mwen met tout bagay nan men Bondye. Ou menm, ou pa met tout bagay nan men Bondye. Sa pa bon. Menm si ou masisi, ou kapab al legliz, hein. Ou kapab konfye ou menm a Bondye. Bondye li pa metrize ou, li menm li fè l ou deveni di gason, wè. Se sa Bondye fè l. Donk pa dekouraje cheri, al toujou legliz. Èske ou konnen Bondye, Masisi? Èske Bondye deja fè l yon bagay nan vi ou? Ki bagay li fè l e ou renmen le plis? Li ban m yon bon mari. Wè, shit. Oh, Jezi Kris Nazarèt, Bondye, metel, se kòmsi ou anvoute menm, ou posede. Men Bondye ban m mari la. Si, gade, si ou nan peyi Afrik, nou fè delivrans, ou gen 10 demon, ou gen 10 marabou nan kò ou. Delivrans mennen pa fasil menm. Bondye ki ban m mari m nan. Pandan m t al legliz, m priye epi tou li ban m mesye a, li ban m nèg la. Ok. Èske nèg la gen bon zozo? Bèl bout kòk. Oh Jezi, li tiye. Bèl kòk nwa, tèt la woz. Kote kaka, kote kaka k ap sòti a? 15 inch. Lè l foule zozo a nan bouda m pete pwèt, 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 pwèt. Byèk! Nan kaka, nan kaka ou ka pete konsa? M tonbe pete. Oh Jezi ki Nazarèt. Se mwen menm, mwen toujou priye pou ou, mwen toujou priye pou ou, Menden, paske se yon moun ke mwen renmen, mwen priye Bondye fè li fini avèk bagay masisi, li deveni di gason. Sa se priyè mwen. Merci bébé, merci mi amor pou priyè a. De rien. Ou pa wè ke lè ou menm nan di gason ou bèl, ou byen chik. Mwen menm mwen anvi drage ou menm. Men ou twòp masisi. Twòp masisi. Fè bouboun ou dous. Èske ou deja gen koko? Koko. Ou pa konn, lè, gade, lè masisi la renmen fè bagay nan anis la, li gen yon bagay ki sòti konsa, li sòti gwo. Bagay. Li pa konnen. Sa mwen la. Chéri. Se mwen ki konyen gason yo, wi. Se ou ki, ou, pa fè m pase nan tenten. Pa fè m pase nan tenten. Ou, kòman sa ou konyen gason? Yep. Se gason ki ka konyen, epi Mèdèl, lè ou konyen, gade, lè ou konyen gason, e gason la konsa, e ou mèt bagay la, e bwa kale ou menm sòti konsa. Gade, li balanse konsa. Lè ti ga la lari. E vre? Jezi Kris Nazarèt, Bondye. E lè li balanse konsa, ou pa gen mal, ou pa gen anyen? Li dous. Mezanmi, menm priyè nou priye pou ti ga la, li pap sòti masisi.